Poukisa w ap redi fò sou mwen konsa? Men non, m pa ka jwenn nan telefòn m ap regle afè m, w ap fè tou vin fè. Sa gen? M te kot twa ti mesye anlè a, yo te di yo wè Sasou ki t al nan yon joune. Joune, yo te wè Sasou ki t al nan joune. Ou gen prèv de sa w ap di an? Ou gen prèv de sa w ap di an? Non. M jis tande yo di sa. Ban m di w yon bagay. Ou sonje yo te fè w manti sou Sasou deja? E pa t manti l te ye non. E pa t manti l te ye. Sa k fè m te konnen e pa t manti l te ye. Kounye a jodi an la, ou sòti ankò, ou vin ban m menm pawòl la kenbe pou ou, pa vre? E pa se sèl. Ban m di w yon bagay. Papa w vin depoze w la depi yon syèk. Li santi ke l pa ka dirije w. Paske li menm, li pa kapab, li ban m fon kou. W ap vin ni gade Sasou isi a, ni fè manti sou li, tande. Ban m di w, pase w ajenou la. Ajenou! Ban m di w, m pral regle avè w jodi. Si m pa regle avè w, m p ap santi, m p ap santi m alèz. M p ap santi, m p ap santi m alèz. Gade w koze ti mòso koze. Ajenou m di w mete w. Ou di timoun nan li la, l al lekòl. Li fè tout, ou fè tout bagay wi, ou pap fè way. Ou la pou fè tripotay sou li. Pa gen moun. Ou san fè tripotay sou li. Ou sou yon premye tripotay ou te fè sou li deja? Pa gen moun. M ap jwenn avèk ou. M di m ap jwenn avèk ou, tande. Paske li la, papa depoze w la, li pa de ou ni se de ou. Epi tou, non, sa twòp pou mwen, m di sa twòp pou mwen. Rantre! Epi demaske w la wi! Demaske w la, ou tande gen moun k ap vin la, demaske w la mwen. Timoun nan gate san m wi. Bonswa manmi Sasou. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen trè byen e ou menm wi. Oh, mechan pitit. Men mwen chita wi. Mwen chita. Timoun nan gate san mwen fè. Mwen chita. Sa w gen w move konsa? Yon ti pitit mwen genyen ki rete isit la. Sa, m pa ka konnen sa k pase. Se chak jou l ap fè manti sou Sasou. Se chak jou l ap. Anfen, papa l depoze l la, l pa janm vin chèche l ou menm. Se mwen k A, se mwen k B jiska Z. Ou ka konprann? M konprann wi. Epi tou, l ap rann mwen lavi enposib, sitou pou Sasou. Toutan l gon tripotay l ap fè sou li. Lè l di l pa menm li ap pale a ti gason, men kounye a l sot ban m yon istwa la, m poko ka fin konprann istwa l ap eksplike. Kisa? Li vini. Mwen anfòm wi mwen. Ah, m pa tande w sa, w ap byen pase, w ap byen fè l nan zòn nan. W ap fawouche l. Ebyen ok, m te kontan wè w wi, m pa rete non. Ou sanble w ap rive pi devan menm, e pi lòt bò m prale la. Wi, devan la m ap rive. An palan de sa, m te bezwen w. Ou te bezwen m? Ok, kòm mwen la. Ou kapab di sa w ap di a, m ap koute w. Konsènan de sa w t ap di m avan yè la. Sa m t ap di w, kòm nou pale anpil, anpil koze. Ou di m konsa, bon, ou pa renmen stil mwen, pou jan m ye, pou jan m ye. Alò, m vle chanje. Sa fè w mal? M jis vle chanje l. Ou vle chanje stil la? Ou vle chanje stil la pou fè tèt ou plezi oubyen m pa konnen? Pou fè tèt. E pa ou k te di m pou m chanje l? M ap chanje l. Pou kiyès? Pou mwen? Poukisa w poze m kesyon sa? M di w m ap chanje l. Ou te mande m pou m chanje l, m ap chanje l. Ebyen ok, mèsi. Ebyen. M panse n ap ale. Wi, ok, m te kontan wè w wi. Ebyen, mwen menm tou. Dakò. Ebyen ok. Kèt, genlè sa m te di l yo te touche l. Gen petèt sa m te di yo te touche l. Ou ka wè sa vre. Antoulèka, si l vle chanje pou mwen. Nan ka sa, m poko konn sa m dwe fè non. Gen Biyou, gen Djoune, tèt chaje. Fò m byen chwazi, fò m byen chwazi, fò m byen chwazi. M ap panse sou sa epi m ap chwazi sa m dwe chwazi, oke? Men gòl, men moun kap fè gòl. M ka pa fanatik li vre mesye. Oh. Kaba. Ah, ou konnen nèg poze menm. Sa w fè sou telefòn nan la? W ap chat? M ap gad si Cristiano, ou konnen fanatik li ye. On gòl wi menm. Tèlman fre baz. Oh, Ou ta jwe ajenou a? Wi, monchè. Misye konn jwe, mesye. Misye konn jwe, mesye. Kyèt! Bon bagay m ap. Ou te ka pa wè sa, men se panse m t ap panse, se yon moun ki sot di m yon pawòl la, li chanje estil pou mwen, bagay sa yo. Ah bon? Non, se, non, pou di vre, se mwen ki te mande l pou chanje estil, m te di l pou chanje estil. Kòmsi, jan l te di a, kòmsi li ta vle mennaj mwen, bagay sa yo. Nan tan sa menm, ou jwenn moun k ap chanje estil pou ou an, men mennaj ou menm. Ah, li dakò chanje estil pou mwen. Ah, m te ka byen kontan la. Kòmsi m pral gen mennaj, bagay sa yo, m pral byen pase. Byen pase menm. Ebyen, degaje w non, li bon wi menm. Wi. Men m tande yon bri k ap kouri nan sosyete a. Kisa l ye la menm? Ah, m tande yon bagay regretab ki fèt wi menn. Oh, men di m menn, m bezwen konnen menn. Ah. Se yon jès ke jenn gason pa dwe fè menn. Ebyen di m menn. Yon bagay regretab, trè regretab ke yon jenn gason, ti jèn pa dwe fè. E vre? Kisa l ye la menm? Ebyen, w a eskize m, tankou se ou menm wi m tande yo di yo pral prete rad, tèt chaje. Non, ou pa dwe fè sa non menn. Yo, ban m di w menn. Ou pa dwe fè sa menn. Tout sa ou pral di m la. Ou konnen fi kounya menn, fò w gen frèch pou w koze avè yo. Tout sa ou pral di la, li pa bon menn. Fòk ou, pi pito ou travay oubyen ak sa w genyen an, ou mete l menn, ou mete l. M te gentan sispèk e sa w t ap di menn. Paske m wè w kòm mal di menn, ou kòm aflaswa menn. Ah, pa gen pwoblèm pou w konnen fi kounya menn, fò w abiye menn. Pito ou mete sa w genyen an. Ou al prete kounya ou al pran wont, m panse, asireman m panse se devan fi a menm. Men, m pa janm panse nèg yo te ka fè yon bagay konsa non menn. Devan yon ti fi m ap pale menn, nèg yo blaze m wi menn. Enben, ou wè li. Lè fini fò w chache moun pou fè zanmi tou, fò w chache moun pou fè zanmi. Lè fini, afè prete rad, afè prete, ah, fòk ou sispann menn nan afè bagay prete rad sa menn. Ki konsèy ou ka ban m la menn? Ah, sispann nan bagay prete rad la, swa m pa konnen al travay oubyen pou ka, si e fri ou bezwen fri. Si tankou se yon mò fri pou vin sou ou, al travay epi ou gen bon rad menn. Men, afè prete rad, bagay sa yo, sa grav, sa grav pou antann kote jenn gason menn. Men nou konnen nèg pa gen lajan, nèg pa jwenn travay. Wè, wè konsèy m ba ou a menn, se yon vrè, vrèman konsèy. E m renmen ti fi a menn. Ah, e pa sa, se pa nan sa l prete rad la ki pral fè. Ou gen rad ou met. Met sa w genyen an menn si, tankou, se sa k pral demontre si moun nan renmen w tout bon vre. Rad ou mete a, se l ou genyen menn. Èske w panse l pral kwè nan mwen? Enben, men kounye la, gad sa ap rive w, gad sa ap rive w. Si tankou se rad pa w te mete, èske sa t ap rive? Bon, antouka, mèsi pou konsèy ou, m pral chanje menn. Men, enben, m pa rete non, m ap kontinye wout mwen. Epi kòm e la w rete w ap gade, si w vle pran konsèy, w ap pran konsèy la. Lese m ale non. Enben ok. Men lè Didi vini mesye, poukwa Didi konn bagay sa menm? Didi jan l ka fawouche moun. Jan bagay sa e. Li eklate anpil menm. Enben wi. Bon m panse moun pa t Fò w travay sou sa menn. M pa konnen si e fi a w ap rele, m pa konnen men. Tèt ou di menn, ou pa dwe prete rad menn. Li pa pran apèl mwen menn, apre bagay sa fin pase. Ou pa dwe prete rad menn. Genlè se pa premye fwa w ap fè sa non. Genlè pa premye fwa w ap fè sa. Se abitid ou. Enben ok menn. Enben ok. Se yon bon konsèy m ba ou a wi frè. E, pa pale non menn, pa pale bagay la menn. Ou konnen m pa toutè menn. Enben ok baz. Enben ok. Sèt mesye. Misye ap banm bèl konsèy se vre menn men e kèm poul ta wè menn jan kèm ye menn paske kounya jèn kounya jèn fi kounya fòw gen frèch menn pou gen youn lanmou menn misye mwen pou mwen vye konsèy li ba mwen menn pandan m devanl map pran pòz map pale avèl men e kèm poul ta wè m pa kontan sal di a menm map toujou kontinye a fòm gen fi a monchè a monchè menn. Fòm gen fi a menm. M ta pito prete yo men fèm wont kèlkeswa jan l ye a map prete, map toujou prete. Bon m bezwen genyen pou m pa prete. Lè w gen bèl gade, gad sak nan pye m. Paske nèg yo blaze m la e bèl tenis ki tap nan pye m la menn. M oblije blaze la wi menn. M prale la, m pral tcheke nèg pou lòt, yon lòt patnè la pou m prete toujou. E kòm fre. Si m kontak tifi a, sa m ap fè? Hey, m ap oblije kache. Gad yon ti nonm mesye. Ban m fon ti koze la. M pran ti frechè m la. M wè tifi sa, sa m ap fè mesye? Jan l konnen m konn fre. Oh, oh, apa l ap vini. Mesye, sa m pral fè la mesye? Pa sonje, m ap reziye m. Bonswa Sasou cheri. Oh, kiyès ki kanpe m devan nan wout mwen la? Sa w gen w etone a bi? Oh oh, m pa ta etone. A, m konnen ou pral gen pwoblèm pa rapò a sa k te pase a, se vre. Men cheri, m ap rele w pou m esplike w sa k pase a. Sa k te rive avan yè a, ou vle pou m pa t etone? Ou konnen sa fè w mal wi, men m t ap rele w pou m esplike w, m rele w ou pa pran apèl mwen. Pou w esplike m kisa? Ou ta pral di m, oh cheri, m te achte kredi nan men yo, m potko peye. E sa w pral di m? Pa afè kredi cheri. E konnen w pa konn nèg sa yo ide. Sa yo genyen? Nèg sa yo tèlman frajil cheri. Frajil, frajil. Mwen, frajil nan nivo ou pa ta ka vin retire ati w devan m. Cheri, wè. Nèg yo m pa konn sak pase nèg yo, nèg yo tèlman yo te ka rale yo tire nou menm. Zam pou yo te tire m, non yo pa tap ka tire m. Ou konnen nèg sa yo tèlman fè street nan zòn nan, men gon patnè ki tap esplike m afè de nèg sa yo, yo di e vòlè yo ye, m panse e manti wi. Ebyen si yo pat zanmi w yo pa tap janm vin retire rad sou ou. Zanmi cheri, m pa fè seri de zanmi sa yo. Atò mwen ou ta wè fè zanmi sa yo boo. Zanmi w yo ye. Bon m konnen w tout sa tout sa w renmen bebe. Mwen m dwe zanmi w yo ye. Antoulèka m pa kwè w. Ou pa kwè m? M pa kwè w. M di w m pa kwè w. Ah cheri m pap janm ba w manti non. Depi diran premye jou m te pale avè w la cheri. M panse manti. Non monchè ou sou kou. M pa kwè w ou sou kou. M pa sou kou, m pap janm ka fè yon bagay konsa, bèl moun tankou m ta ou pa vle nou avanse, ou pa panse nan lavi a gen sa? Toutlèka kote w kwaze yo? Ah nan zòn nan yo wi cheri, nan zòn nan la yo poze yo, ah nèg sa yo m pa tèlman alèz ak nèg sa yo, ou wè si m te ka fè nèg yo depeyze nan zòn nan pou m te ka viv alèz, avè w tap pi bèl. Mesye sa yo fè pou yo viv, pran rad sou moun. Ah wi e sa, men sa yo fè, yo fè lari Kòm peyi a, kòm peyi a pa itil yo anyen, m pa ka twò kont yo men yo fè bagay la twò vit. Ah ou wè sa tou cheri, wè. Se pa fòt mwen, m pap janm ka fè yon bagay konsa prete rad pou vin pa la. Epi antouka kote w prale la? M pral devan la. M pral kafi. Kafi cheri, ah m pa renmen sa non lè w ap di m bagay sa yo, ou konnen yo rasis. Ebyen ok, kote w lòt afè? Sa vle di ou tou vin la ou tou pa salye m, sa vle di ou te fache anpil, Oh, pou m te salye w? M tèlman imajine a bagay sa. Mwen wè franchman menm dòmi m pa dòmi m ap panse avè w, m di èske w ap kite m bagay sa yo poutèt sa ka fini. Yon bagay jounen konsa l ap eksplike m, m pa konnen sa l t ap di m nan. Kounye la, finalman m sezi, m pa ka konprann istwa sa l ap eksplike m. Ok, sa fin pase, wè m depoze sentiwon sa la, sa fin pase. Di m non, m pa janm wè w pitit, sa k ap fèt, sa k regle menm, depi aprè lekòl lan fin fèmen an m pa wè w ditou non. Mwen la wi m pa sòti. Humm se manman w pa vle w sòti? Non, yon bagay byen enpòtan wi m vin esplike w la. Oh di m non, sa k gen la menm? Di m, tout, m sonje pa twò lontan w te eksplike m yon bagay. Humm. Finalman m t ap chèche fè analiz sou sa wi men, ou konprann? M ap swiv toujou. Di m non, sa w vin eksplike m nan. Ok. Lekòl la te òganize yon joune. Joune? Epi kisa sou pa di m sa? Bon, sa sou t al nan joune a. Woy, ban m di l. Se eksprè nou fè oubyen m pa konprann? Kòmsi, lòt la sot ban. E pou sa wi m ta bat toutè w wè la wi. E pou sa m ta bat li wi, m tande nan lari. M pa konn bay lanbi an t ap eksplike m. Kote w jwenn a istwa sa w ap eksplike m nan? Wi, se Beyou ki di men tout sa pou l fè pou l ka al nan joune a. Finalman, Beyou sa menm. Beyou, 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 Beyou. Kot Beyou abite? Bon, e zanmi Sasou li ye, Sasou pou ta mande. Eksplike m sa w ap eksplike m nan. Paske bagay sa m vle mete yon fen ladan l. Eksplike m. Ou vle wè reyalite a? O, wi, okontrè mwen m toujou di sa, se avèk prèv m mache. Kòm si nou ta panse yon moun vin di w yon bagay li pa ba w prèv. Ou pa ka kwè. Lè m fin gen prèv la nan men m, lè sa m ap kwè. Finalman ti san m cho la pou montre m sa w ap montre m nan. Kòman w wè? Wi manmi Sasou. Sa w ap montre m nan si se verite li ye. Paske m anvi wè mwen menm, m anvi wè. Sa se Sasou. Kiyès ti gason sa menm? Wouyy! Kijan ti gason sa rele menm? Ti gason sa m wè la? Nan lekòl la wi, li lekòl, li rele Frantz. Frantz. Wè fwa sa, Sasou ap resi jwenn avè m.